What up tout moun, sa k ap fèt? Ankò yon fwa ou branche Hip Hop Plug. E kòm dabitid, m avèk menm ekip la. Mike, Slick Walker e Nicolas ki la chak jou, pa chak jou anfèt, non, pa chak jou. Nou la, chak epizòd nou la, nou 3 ki pou yon emisyon, w konprann, fè deba, analiz, debriefing, sa k ap fèt nan rap. So, jodi a n gen pou n pale de Kanis. Kanis ki siyen yon kontra avèk Sony Music France, se yon labèl etranje. Kanmenm se yon gwo bagay pou yon rapèz ayisyèn. Yon rapèz ayisyèn. Bravo Kanis, bravo, bravo, bravo. Nou trè kontan. So, kesyon an, èske mesye nou panse Kanis, sa ki se Kanis ki jwenn posiblite sa pou l siyen kontra avèk Sony Music France kòm rapèz, kòm rapèz ayisyèn ki pral eseye vann mizik nou an aletranje? Sa ki fè li, èske se kòmsi se pou talan l, èske se kòmsi l merite l vrèman? Poukisa? Ou bezwen konnen? Ebyen ret branche. Ebyen ret branche. Pow! So guys, Kanis ki nan Sony Music France. Kanis kòmanse fè rap depi, m ka di, konbyen ane? Nenpòt 8 a 9 an. Bon, Kanis nan mizik. Li gen 17 an l sòti premye single li m kwè yon bagay. Yeah, l ap fè mizik lontan, so se yon bèl bagay nan Sony Music France. Avan l te rele Niska. Niska! Niska, sa li rele Niska. Li di l te chanje non l pou yon toune, yon bagay. Li rele Kanis kounya. Avèk Kanis. So mesye, mesye, èske nou panse mesye, èske nou panse mesye Kanis se fanm, se rapèz, se rapèz vrèman ki kòmsi ki gen kapasite vre pou l te vann mizik nou an sou mache, mache entènasyonal la? Non men li pa genyen l twòp men kanmenm li gon li gon ti talan. Paske lè yon lebèl siyen w, Kanis siyen yon gran lebèl konsa Sony Music. Ou la w gentan wè men fò l gon talan kanmenm mizikalman pou l vann. Menm si son menm si son albòm fransè tou e Kanis pral pwodui avèk lebèl la men kanmenm. Albòm fransè, youn anglè tou, youn kreyòl. Non, li di li gen dwa fè youn an anglè tou men. Men ke ban m konbyen kòb li siyen kontra sa. Bon, non, sa l va di, sa l va di. Nou pa konn sa. Sa l va di. Bon, pou mwen, aprè Kanis, te gen lòt moun ki tou, ki te ka la wi. Pa nan plas Kanis, bon, pou mwen, m p ap di Kanis pa gen talan non. Tanis, a m di Tanis. Kanis gen talan. Men, tankou la lè w pran, gen de atis tou ki underground mezanmi. Moun sa yo, si te gen moun ki t ap pwomot yo vrèman, ki t ap pouse yo monte, m kwè jounen jodi a e pa Kanis ki t ap la. Non, e pa pwomot tou, men si yo pa pwodui tou, sa pa, sa pa. Yo pwodui, yo pwodui, yo pwodui wi, yo pwodui, men ou wè yo gon liy pou yo te pèse, yo pa pèse l vre mezanmi. Paske. A mwen m pa dakò non mwen. Kanis, Kanis talan. Non Mayko ki di m Kanis gen talan bagay sa yo, talan pou l te rive la. Non monchè. Li gen talan kanmenm mesye. Pa di sa mesye. Li gen talan, pa di sa. Mike gen talan men Mike. Li gen talan, li gen talan. Mike. Ban m referans Kanis. Ban m yon referans, yeah. Ban m referans Kanis. Lage l. Oh, Kanis ap feat Ayizon kanmenm son bèl, son bèl mizik. Ki mizik, ki mizik? Ou pral di m pa konnen an? Oh, trè bèl mizik. Ah non Mike monchè, non Mike monchè. Mwen menm, mwen menm m panse Kanis, Kanis jwenn kontra sa inikman pa kolòn li, kès ki zanmi l, son nèg k ap ki zanmi Michael, ki zanmi Michael Brun, Non, e pa sa tou mesye, zanmi J Perry. So, m panse Kanis E frekantasyon l yo. Frekantasyon l, koulè po l jwe pou li tou nan kontra. Non, e pa sa. Paske mesye, Lebèl la wè yon bagay nan li kanmenm. Ki bagay li wè a? Nan fanm k ap fè rap mesye. Oh, li gen talan kanmenm. Ebyen. Li ka fè lebèl la rantre yon kòb mizikalman kanmenm. Mike, Mike, yo pa t ap janm siyen l konsa menm. Ok, ok, m dakò avè w. Yo pa t ap janm rete pou yo siyen l konsa. Sa k fè w di sa, se paske Kanis vandab an Ayiti. Li vandab Ayiti. Li vandab Ayiti, li pale anglè tou. Li pale anglè tou kòmsi. Men Mike, men. Son atis. On lebèl ki siyen e Black M. Komèsyalman. Komèsyalman, Mike. Yo siyen Niska. Men kòmsi talan, talan pu la Niska pa gen. Kanis, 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 Kanis. Wi, Niska, Kanis. Kanis, wi. Kanis. Lè w pran, lè w pran UX k ap fè rap mesye. Ah monchè. Mike, èske w tande san rival UX la? Non, UX, on, on, on. Ou pran Bernie, ou pran Bernie. UF la. Gon ti pitit la k ap frape, ti pitit la k ap frape tou. E Kimberly? Kimberly, Kimberly, ah bon? Ou pran Zion. Ou pran Zion. Men ki alou a wi! Ou pran Zion, kòmsi, te moun tout moun sa yo fè bon rap, y ap fè bon rap, rap tchou, bon bagay y ap fè, kòmsi fanm ki konn rap tout bon. Men chans sa, an Ayiti underground. Radio pa difize yo fasil. Bernie. Yo boykote yo. Yeah, sa m di w, Bernie Finance. Yo boykote fasil, yo pa jwenn posiblite Kanis genyen pou yo vann mizik. Menm Ayiti pa vann mizik yo. Paske medya nou yo kòmsi, medya nou yo pa renmen sipòte. Non, menm Kanis wi. Kanis sòti yon albòm tou. M pa kwè, m pa kwè albòm sa stream anpil, moun tande l. Li pa t mache, li pa t mache, li pa t mache, li pa t mache. Paske l pa t bon. Li pa t mache. Paske l pa t bon. Bon, albòm nan pa t bon. Bon. Aprè Kanis kounya. Albòm nan pa t bon. Èske Èske ki remak ou fè? Ou wè Kanis, pi fò mizik yo se chante li chante? Nan sa l fèk sòti yo la. Tankou, sitou nan sa l te fè ansanm avèk, kòman yo rele patnè ki te nan team Lòbèy la ankò? Yo pran l nan labèl, e pa pou l chante non, e pou l fè rap wi. Ebyen pou l fè rap, pou l fè rap, men Mayko, ou pa tande, ou pa tande. Fò n tann mesye, fò n tann. Kanis. E pa pou l chante non, e pou l rape. Pou Kanis, pou Kanis te resevwa Ayisyen, sa l fè? Pran pòz renmen Baky. Paske alepòk, Baky t ap moute, Baky ap moute, tout moun konnen Baky. Bon, kounye a sa pran pòz renmen Baky. Yo pa ansanm. Si yo ansanm, ou konnen se an pa ka pran lakay yo ankò. Ah, ou pa ka gentan kwit. Li pran Baky pou pon, pou rive sou moun yo. Paske tout moun ap di sa, Kanis renmen Baky, e konsa konn Kanis renmen Baky, eh. Men, fò n pa di sa. Nan talan, nan konn rap, zanmi m. Ebyen, Mike. Ah, li konn rap kanmenm, mesye, li konn rap. Ki rap? Pa moun nou sot site la yo. Bon, m pa kwè l konn rap, men kanmenm, men kanmenm, mesye, li degaje, mesye. Ton Mayko, sa w pran top 5 rapè an Ayiti, mesye, li p ap la non. Bon. Kiyès w ap bay ou menm? Oh. M ap pran Burning, m ap pran avan tou. W ap pran Eud? Eud. Eud. Kòmanse depi nan Asrap, 2000 la, bay, depi nan Kamandan Bruno, Eud ap rap, mesye. Se Eud kòmsi ki bay fòs a medam sa yo la ki fè gen rapè an Ayiti kounye a. Ou pran Eud, ou pran aktyèlman la nouvèl jenerasyon an. M ap pran nouvèl jenerasyon nèt. M ap pran Burning, m ap pran Zion, M ap pran DS tou. M ap pran DS, m ap pran UX, m ap pran lòt ankò, lòt ankò, lòt ankò, m ap pran Kanis. UX la, UX la. Paske Kanis ap fè mizik pou trip. Fè mizik pou trip, kòmsi wè trip la trip bagay la. Men mesye, ann tann tou mesye, ann tann mesye. Ou pa ka siyen non labèl mesye ki gen Black M ladan l, lòt atis ankò mesye. Fò n tann mesye, fò n tann, fò n tann. Ebyen Mike, n ap tann Mike. Ok, ok. Men Mike, dat pou dat Kanis sou mache a Mike, w ap di tann toujou. Pou m pa pèdi nan sijè a, m pa pèdi nan sijè a avan tou, m ap pran egzanp Etazini avè w. Lè labèl la siyen Tekashi pou 10 milyon dola, pou sa l siyen l? Èske e pou talan l siyen l? Non, li pa siyen l pou talan, men ok. Lè Tekashi sòti yon mizik, èske li pa streame nòmalman? Pou komèsyal la, pou Ebyen, pou komèsyal la. Mwen, e pa mizikalman. Kesyon m poze a, èske Kanis gen talan vrèman pou l vann mizik nou an? Èske e fanm gen talan vrèman pou vann mizik nou an? Se sa kesyon an ye. N ap tann, n ap tann. Ebyen, n ap tann. Paske bon, m ba w egzanp trè senp. Lè yon atis siyen kòmsi, si lè yon labèl siyen yon atis, ap montre kòb li dwe avan, wi frè. Ebyen, sa m di w, n ap tann pou n wè men. Depi l ap rantre kòb la, e Kanis ka fè rantre kòb la, paske an Ayiti, se yon sipèsta an Ayiti. Ebyen, n ap tann, n ap tann. An Ayiti, papa se konnen se ti fanm wouj k ap fè rap, ti fanm wouj, cheve bagay, siyen gawout. So, li diferan, l ap fè rap. Men, menm di w se pa vrèman kòmsi pou sa vrèman, pou talan vrèman. Tekashi siyen kontra 10 milyon pou sa l siyen. Bon mwen, m pa ka kouri di mwen menm li pa gen talan konsa. Ou pran yon atis ayisyen ankò, ou siyen l yon labèl Sony Music, se yon gran labèl. M kwè e twazyèm labèl ki pi koni nan mond lan, m kwè yon bagay konsa. Men kanmenm mesye, li siyen yon labèl konsa mesye, pou n di m konsa. Sa vle di, yannik rete yo siyen l konsa, ou pa tande mizik li. Nou panse me konsa l ta pral fèt? Yo pa tande mizik li avan, yo pa konnen? Yo te di I see you an, mizik li fè an anglè. I see you an. Ah, Yo te di I see you an, mizik li fè an anglè. Avèk kisa ankò? Apre sa, kisa ankò? Kisa ankò? Pandan ou pral di vèvè lokal la? Mesye, sèl konsèy m te ka, ann tann mesye. Ann tann. Sitou premye albòm li, se yon albòm an fransè, fò ann tann mesye. Guys, èske w panse Kanis se fanm ki ka vann nou mizikalman aletranje? Sa w panse? Di m sa w panse. Di m sa w panse. Mete yo la, mete yo la, mete yo la. Mete pous ble, pa bliye abone a chanèl la ki se Plug HT. HT. Apiye sou klòch la pou w ka resevwa tout notifikasyon yo on time. Pa bliye abone w, mete pous ble yo. E se Bitos TV k ap jere n konsa. Abone a Bitos TV. Paske menm nou menm nan. E menm nou menm nan. Plug Bitos TV, menm bagay la. Abone w guys. So, se te Hip Hop Plug nigga. Ou te branche avèk nou la guys. Bow. Yeah!